a wi, men tou pi bo a wi. Li bo a wi, men tou pi bo a. Li bo a wi, men tou pi bo a wi. Li bo a wi. Ann ale, ann ale, demwazèl. Ann ale pitit, ak solèy cho sa a, yon moun ap ban nou woulib, ou pa vle pran l. Sèlman Dadou, sèlman Dadou. Ann ale, Magdanaël, ah. Koute konsèy wi Dadou. Ann ale. Men mwen te tou pè la, dayè ou konnen kòman bagay yo ye. Peyi a vrèman pyeje. Ann ale pitit, nou pap gentan gen anyen. Ah. Oh. Kilè l ye la? Apa medam yo poko janm vini? L ap pase nan zòn nan pi souvan pou m ka wè nou. An nou rive? Ebyen ok. Bonsoir. 35 000 dola? Poukisa 35 000 dola? Non, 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 non. Lè mari m te la, se 50 000 dola m te konnen. Kounye a nou pa ka di m n ap ban m 35 000 dola? Non, non, non. Se pa paske se fanm mwen ye, nou konnen m pa konn sa pou m fè avèk lajan, ki fè nou di se 35 000 dola n ap ban mwen. Dezole, dezole. 50 000 dola kach, se sa m bezwen, Celine te konn bay mari m. M te kontan wi. Mwen renmen tou wi. Yon lòt fwa wi, kòm manman m pa la. Mèsi, nou pa ka rete non. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bèl ti fanm wi. Bèl ti pitit wi. Jan m te bezwen yon ti fanm mesye. Fò m pase nan zòn nan pi souvan. Yes! Bonswa. Poutan se nou m t ap siveye la wi. Wi vre. Telefòn nan annik sone epi mesye a rele m m pran apèl la. E sa fè m pa gentan wè lè n ap parèt lan wi. Ok. Kòman lekòl la ye menm? Se trè byen. Ou renmen lekòl la? Anfèt, jodi an m vrèman adapte m avèk pwofesè ki te travay avèk nou yo jodi an. Alò m pa konnen pou lòt pwofesè yo, men tout bagay pase trè byen. M vrèman kontan. M kontan tou paske nou adapte nou byen. Dakò. Ebyen, antre non. Al chanje non. Dakò pitit mwen. Bonswa bebe. Bonswa. Sa k pase? Poukisa? Poukisa chak maten depi m leve m ap panse ansanm avè w, mwen rele w, depi m maten m ap pede rele w, telefòn nan ap sone, ou pa janm pran apèl la? Mwen m mande w pou sa vre? Mwen m mande w pou rele m nan telefòn? Se telefòn mwen pou mwen, m gen dwa pou m pa pran apèl. Men e pa sa bebe. Si w pa t vle pran apèl la, ou pa t sipoze reponn mwen. Reponn kisa? Di w m renmen w? Wi. Ebyen, m te reponn ou paske pafwa m konn bezwen yon moun pou m chita nan yon bar pou m bwè, yon moun ki pou mennen m al bwè. Bon, m wè w ka fè sa, m te jis reponn ou. Men mwen, m pa sou bagay ki serye. M wè w bezwen fè renmen serye, w ap mande pou vin pale ak manman m. M pa sou bagay konsa mwen menm. Dayè, mwen jèn, se sou lekòl mwen ye kounyela. M pa sou renmen serye. Ah, se sa ki defini lanmou pou ou? Sa vle di ke chita nan bar, pran plezi, bagay sa yo, se sa ki lanmou. Men gon laj k ap avanse. Ou konprann sa m vle di w la? M just vin la, se pa amou ke m vin la, se pa plezi ke m vin pran ansanm avè w pou m ale. Men tout sa fè pati de lanmou. Se mwen k pou pè, e pa ou. Se pa sa. Ki enterè ou gen ladan l? M gen enterè cheri, paske m renmen w. Magda, konnen poukisa m rele w la? Rezon k fè m rele w la, se pou m ka pale ansanm avè w. Paske w wè, vil la se yon tè glise li ye. Li vann ou, li pa ba w papye. E kalalou granbo l ye. Jan w wè l bèl la, se konsa l grize. Depi w tou piti, se manman w k ap pase mizè avè w poukont ou. Papa w mouri. Mwen konnen ou vin isit la se pou w al lekòl. M pa mete w nan mache ka moun, nan zanmitay. Ni m pa mennen w pou vin dèyè gason. Met nan tèt ou ke se lekòl ou vini. Demen si Dye vle, ou ka vin gon lavi miyò pou ede manman w. Tanpri pitit fi m, menm si w pa t gen sa nan ide w pou fè l, men rann mwen sèvis sa, fè sa pou mwen. Dakò pitit fi m? Dakò tati. Paske w mèt wè yo nan lari a la, yo byen bèl a vès sou yo, se vakabon abiye yo ye. Vòlè pase yo pa genyen, kidnapè pase yo pa genyen. Bon m di w m pa prè pou lanmou sa w vle ban mwen an. Ou pa konprann sa? M pa prè pou sa. Ban m di w, Dadou, se konnen ke w pa konnen sa k siyifi, kisa ki lanmou? Konnen w pa konnen? Sa sa vle di lanmou? Ou pa konn sa? Bon, ok, ok, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kilè ke w ap prè la, kounye a la? Bon, lè m fin etidye. Lè w fin etidye? Ou panse lè w fin etidye ke w ap jwenn mwen kounye a la? Mwen si m pa jwenn ou di sa sa fè. Konbyen tan ke w ap pran pou w etidye kounye a la? Pou w fin etidye? Bon, pa mennaj mwen vre, si te mennaj mwen, mwen t ap konnen, m apèn pran kòmanse yon kou la, e okontrè, m apèn sot nan kou a la. Men a apèn nan, kisa ke l vle di? Apèn nan pa ka fè ke nou pa ansanm non. Bon, ou gentan reponn mwen, m vin lakay ou, ou konprann sa m vle di w lan, m vin lakay ou, se mwen ki deplase, m panse ke petèt men nan may ou men ou te ka gentan konnen sa se youn nan prèv ki montre ke mwen renmen w. M byen di w wi, Ricardo, m pa prè pou lanmou sa ou vle ban mwen an. Bebe, sa w ap di konsa, ou genlè pa konprann. Fè je w klè non. Se nan dòmi ke w ye? Men je m kale. Kòman m nan dòmi an? Bebe, se renmen ke m renmen w wi. Se sou lekòl mwen m ye nan moman an, m pa nan bagay renmen. Renmen sa ou vle ban mwen an, m pa bezwen l mwen menm. Pa di sa, bebe. Nou gon laj, nou gon laj. E nou gon objektif tou, bebe. Fòk nou atenn li. Tanpri bebe, ban m yon ti chans non. Ke m renmen w. M renmen w pou de bon. Pou de vrè. Mesye, mwen m pa prè pou sa. Ou pa prè pou sa? Non. Kilè w ap prè pou sa? M pa konnen. M pa prè. Ebyen ok bebe, pa gen pwoblèm. Tati, ou mèt konte sou mwen. M pa gen pou m fè w mal. Dayè, mwen te andeyò ansanm avèk manman m, se mwen ki pou ta eksplike w ki valè soufrans mwen pran. M te vrèman ap soufri. Bondye fè m gras pou m monte al wè manmi m epi tou desann avè m. Ou mèt konte sou mwen. Mwen dakò pitit. Paske m konn kote m sòti, m konn kote m ye. Ok. Dakò pitit. Ebyen, m ap rele Dadou, m ka pale ansanm avè l tou. Dakò. Da! Dadou! Da, vini m pale w cheri. Fon ti chita m pale ansanm avè w. Malgre m konnen se nan vil la lè w fèt, ou konn tout bagay deja nan vil la, ou wè ou tande. Mwen menm m konnen ou menm, ou se yon moun ou renmen zanmitay, ou renmen kòkòday. M ka konprann lè sa w pa t gen moun. Men kounya, mwen ba w Magdanaël la, se li m ba ou kòm zanmi. Tanpri, pa antrene l nan libètinaj ou yo pou mwen. Pa vin gate l pou mwen, dayè m sot pran l nan men mèt li pou pa mete m nan kouri, pou pa fè m nan rakonte. Paske jan w wè m nan, m pa ka nan yo te di. M pa gen kouraj pou m mache, m pa bezwen di w si m a kouri dèyè la, devan lapolis. Wi, konsa w di l? Wi, m konnen se yon libètinaj ou ye, ou toujou ap mache, ou toujou ka zanmi w gen kòkòday. Tanpri pa antrene l mwen. Mwen menm m te gentan gen zanmi m yo deja. Wi, Magdanaël la, se vre, jan m te konn sòti a, m p ap sòti konsa, men m pa ka kite zanmi m yo tou, paske m gentan gen yo deja. Men w gen zanmi kounya? Wi, men m pa ka kraze zanmi m yo paske Magdanaël la. Men sonje m di w, mwen pa ba w zanmitay, m pa ba w kòkòday. Se Magdanaël mwen ba ou, se li k zanmi w, konsidere l kòm sè w. Tanpri pa antrene pitit moun yo pou mwen. M pa fin dakò avèk ou manman. Ou pa fin dakò avè m? Bondye fè w konnen m pa fè bouch mwen long. Nan kisa m ap antrene l la? Nan libètinaj ou yo, nan mache ka moun, nan kòkòday. Ebyen dakò manman, w tande wi Magdanaël. Ebyen dakò manman. Ebyen oke. Si nou gon bagay nou pral fè, nou mèt ale. Dakò, e sa m t ap di nou. Dakò. Ok, pitit mwen yo. Bon, m te gon bagay m pral fè wi. Ban m al fè l. Tcheo, yon bèl ti fanm wi menn. Fanm sa pa janm rele m menn. Fò m ba l kòl wi. Oh, Timo, Timo! Oh, Gérald, sa k gen la menn? Poze wi frè. Sa k pase la? Poze, ou wè yon bèl timoun menn. Timoun sa, moun pou ta marye wi apa. Oh, yon bèl lady wi menn. Ay, sanble a yon chinwaz menn. Sa e moun ou bay bag wi. Wè, l anfòm vre wi menn. Anfòm wi menn. Ya, sa k pase menm? M pa wè w pase nan zòn nan non la. Depi w wè sa, ou mèt konnen gen yon grenn w ap bay tèk bawon kanmenm. Ki kote sa menn? Yon tèk bawon w ap bay depi w wè sa. Nèg ap pèdi tan ap fè kòve menn. Kòman, bon gwo Gérald, kòman w fè nan pèdi tan menn? Ah monchè, ou konnen menn. N ap pèdi tan baz. Monchè, pandan m ret laba a, mwen di banm tcheke w lakay ou a la menn. Mwen di w oubyen petèt ou ka lakay ou a la. M tcheke w, erezman vre ou lakay ou menn. M te opoze m la. Monchè, e sa m wè menn. Monchè, men, gon fanm mwen renmen nan zòn wè kote w la menn. Gwo fanm menn ki ret anlè a. Dam anlè a gwo mouda. Ah, kòman w fè konnen dam sa menn? Madam Kati. Madam Kati, Kati wi. E li menm wi. Ki t nan gwo kay la menn. Wè. Monchè ou konnen ke m gen yon lanmou pou manzè menn. M vrèman renmen manzè. E, pa rann kont, manzè se yon moun ki gentan pare deja nan tout sans. Ou wè sa m vle di w la? Wè. Kati, poukisa w fè m soufri konsa? Dat m ap di w m renmen w. M renmen w, poukisa w fè sa? Ou renmen m? Kisa k lanmou pou ou? Sa m santi a. Sa m santi pou ou a se yon vrè lanmou. Humm. Lanmou sa w di m nan m pa kwè w e m pap janm kwè w. Dayè nou wè m sou katye a, nou konnen ke mari m mouri, li kite byen pou mwen, ou bezwen lajan, ou vin manje, ou vin banbile, se sa? Ou panse se byen w yo, tout sa w posede yo ki atire m vè ou menm? Kisa k te gen ankò? E pa sa w k atire m vè ou menm. Se vrè lanmou m. Yon vrè amou pou ou. Bon valè bèl fanm m wè k ap pase nan lari a, poukisa w pa kanpe w chwazi youn? Gon diferans ant bèl fanm ak fanm moun renmen. Gen bèl fanm sèt, men ou se fanm ke m renmen an. Fanm ou renmen? Wi. Nou tèlman sou kou nan lari a. Lè w wè nou bezwen rive, nou mete nou dousman. Epi manti wi, kounye a la, ti kòb ou panse m gen yo wi. E yo bezwen vin pran, epi kou fin pran yo ale. Epi lè konsa, m p ap wè kot lanmou an fè menm. Ankò yon fwa pou m di w ke lanmou m gen pou ou a plis ke tout sa w posede yo. Ou pa posede anyen ki ka evalye lanmou m gen pou ou a. M renmen w plis ke sa yo. Mwen kwè nan ou. Ti chante sa yo m tande yo deja. Bay kè w yon dènye chans. Jan de moun sa yo papa. Banm di w. Jan de moun sa yo papa. E ti bredjenn yo bezwen monchè. Kòman ti bredjenn yo bezwen? Bon e ta chans. Bon m kwè manzè gon ti bredjenn kap netwaye kabe atè l monchè. A se jan de moun sa yo ti bredjenn yo okipe menn. Yo pa fasil pou yon moun ki pral fè yon bagay serye avè w non papa. Se ti jèn gason yap okipe, ti jèn gason kap netwaye kabe atè yo papa. Manzè wi. E ti jèn gason kap foubi yo monchè. E mwen gen yon lanmou pou manzè. E m vrèman renmen l menn. Pa rapò de manzè gentan, m di w, manzè gentan ok menn. Nou pa gen anyen ke nou pral fè. Ok. Just se bay love, ou konprann? Ou konprann sa m vle di w la? Wè. Monchè, depi w wè ou renmen fanm nan menn, met may, met tòk. Non. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm Timo. M ap rive sou manzè e m pa ka pa bon menn. Depi w yon vrè amou w gen, Met tòk brother. M vrèman love manzè e map rive sou li e map bon. E m konnen w gen pawòl, ou ka jere sa. E m te mèt pase anba tè map bon. Ou konprann men. Antouka Timo men m prale e sak tonbe map fè w konnen. Anben ok, pa gen pwoblèm. Paske m bezwen manzè anpil pou m fè vi m baz. Jere sa. Manzè gen mwayen vre. E m konnen l gon jenn ti gason k ap foubi l. Se misye ki te bon. Li ta pi bon mwen. Antouka m ap swiv. E sa wi, anyen ankò non. Ban m chans pou m pwouve w ke sa w ap di yo e pa vrè. Ban m yon chans pou m pwouve w sa. Bon, M ka konprann ou. Ou ka toujou wè m, ou ka toujou renmen m. Men mwen menm m vrèman dezole. M ka enpeche w antre nan lavi m. M p ap ka avè w. Ban m yon chans pou m pwouve w tout lanmou m gen pou ou la. Pou m fè w prèv de tout lanmou m gen pou ou. M anvi montre w, m anvi montre w kijan moun renmen moun. M anvi montre w sa k yon vrè lanmou. Dezole mesye, m p ap kapab. Antouka mèsi, m te kontan wè w. Mèsi pou vizit la. Pitit mwen pral vin la, m pa vle l deranje. Ou mèt pran wout la ale. M ale men. Orevwa mesye. Sonje konnen ke m renmen w anpil. Babay. Ok Katia. Moun nan sot lakay li, tou swe tou bouke. Kato mwen mò. Manti wi. Visye k nan kò nonm nan. Li wè w gen mwayen ou gen ti kòb ou li bezwen vin manje l li di w mwen renmen w m se ti kounye a ou menm ki egare vre wa konnen gen lanmou. Monchè m pa gen tan tande, m al fon kouche papa. Wi, kiyès? Oh, antre non ma chérie. Oh, kòkòt kòman w ye chérie? Kòman kò a ye? E ou menm? Ah, m anfòm wi, ou konnen pitit, chita non. Sa k pase? Ah, m la, m t ap pran ti van la. Anndan tèlman fè cho. Manti. M vin pran ti van la. Mwen m pa janm tande w, telefòn mwen te gate. Ah, pitit mwen la. Ok. Pandansetan m te byen bezwen w pitit. M gon zen pou ou. Di m non. Gon ti pitit sou zòn nan la, yon ti jèn jan. Ok. Pandan plizyè fwa, m toujou wè l, li bezwen pale ansanm avè m. Ok. Avanyè tan m lakay la, imajine w, m gade kiyès m wè k parèt li menm. Li tèlman ban m pawòl, pitit. Ou tonbe. Bon, pitit, m pa ka fin di w m tonbe a, men. Sa k pase? M vrèman apresye ti pitit la, wi. Ti pitit ou di, wi. Wi, yon ti pitit, yon ti jèn. Oh! Se gwo bagay. Wi, yon ti pitit. Moun ki nan laj Dadou. Bon, jan w di a pitit, jèn ti pitit. Epi w tonbe konsa. E, ou konnen sè m. Ah non, ma chère. Gen moun ki pa nan laj ou, bon, menm lè se renmen, kanmenm. Gen bagay ou ka fè paske se si ou nan, si ou gen timoun ki nan la, e yon moun ki nan laj Dadou, se petèt li bezwen pase sou ou jis pou l rive sou Dadou. Ki pa nòmal, sa w panse? Bon, m panse ak sa yo tou wi, men li pa ban m karaktè sa. Paske m wè l, m wè l anvi sanble yon moun serye. Non, men se pou sa, si l bezwen abize w, li p ap janm ba w karaktè moun, vye moun. Bon. Epi tou, gen bagay ou genyen, gen byen ou genyen, gen dwa se bezwen l bezwen vini jis pou l pase, jis pou l pase, pou l pran yo, pou l bagay, gen bagay ou pa rantre ladan l. Bon, m pa ka di sa, se renmen. Petèt ou ka renmen l, men si se te mwen ki te ou, m pa t ap rantre nan lojik sa avè l. Bon, m vrèman panse avèk sa yo. E m menm pale de sa yo avè l. Men li pa ban m vizaj sa non. Men se nòmal, li p ap janm ba w vizaj sa. Pou l fè sa l bezwen fè a, li p ap janm ba w vizaj lan. Se aprè, lè aksyon an fin pase, epi w ap di, kèt, zanmi m nan te di m sa. Sa w di yo bèl vrèman wi. Epi tou, fò w konnen w gen mwayen, gen moun pou l rive sou ou, se renmen an li met devan. Si w gen mwayen, petèt gen dwa se abize l bezwen vin abize w, pran sa w genyen, pran bagay. Alò sa se mwen. M panse ak tout sa yo, e m pale de sa yo avè l, men. Men li pa t ap di w wi, Katiana. Bon, antouka, m ap swiv. W ap swiv. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi tout ou konnen nan lari m te ye. Anben, ok, kòkòt. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, cheri. Li di m anpe pawòl la, m santi sa vre wi. E jan m wè ti nonm sa jèn la, m pa kwè ke l t ap renmen m tout bon non. Men antouka, san m vrèman ale pou li.